Kounye a Togo, w ap fè ti jwèt ou lakay ou, w ap fè ti jwèt ou lakay ou, w al envite Ayisyen nan, yo di nou konn fè jwèt. Nou pa konn jwe non Togo. Kounye a w fin envite nou, kounye a m tande, oh, twofe ap rete. Twofe ap rete an Afrik. Ki Afrik? Ban m eksplike w. Ban m eksplike w. Togo! Kounye a Togo, nou soti jis la. Men Ayiti, men kote nou poze nou. Nou pa an afè a pèsonn. Nou pa anmède moun. Ou rele nou nan telefòn. Ou di nou n ap envite w nan konkou. Nan konkou? Ayisyen se sa n bon se sa n renmen. Kounye a nou pran avyon, nou fè sa, nou fè sa. Nou fè sa, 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 nou fè sa. N al tonbe jis la. N al tonbe jis la pou n al nan konkou. Kounye a w ap di m konkou, w ap di m twofe ap rete an Afrik. Ki Afrik? Ou genlè panse nou konn jwe? Nou pa bezwen konnen. Ke l t on ti konkou, ke l t on gwo konkou, n ap chanpyon. N ap chanpyon. Nenpòt sa pou n fè pou n chanpyon, n ap chanpyon. Togo genlè panse nou konn jwe. Mezanmi! Ou konprann kote nou ye la, nou gentan voye yon premye komisyon sivil pou nou moutre w nou pa nan jwèt. Nou pral voye yon dezyèm komisyon sivil, n ap gentan voye plis ke 10 komisyon sivil avan jwèt sa fini.